Aprann fèmen dyòl ou. M t ap di w fèmen dyòl ou. Let's go. Si m t ap ba w yon ti konsèy, ou konn kisa l t ap ye? M t ap di w aprann viv tankou moun fou. Viv nan mitan yo, fonksyone nan mitan yo tankou moun tèt pa dwat pandan w ap fè tout afè w dwat. Viv nan mitan yo tankou moun tèt pa dwat pandan w ap regle tout afè w dwat. Ou pa konnen poukisa yo pa janm bay moun fou regle anyen pou yo? E paske yo gentan konnen yo pa ka fè okenn mal avèk yon moun ki gentan detounen deja, yon moun ki pa gen avni pou li. E menm ke moun fou a ta vin tèt dwat, li ta vin retounen gen tèt li dwat, l ap regle tout afè l nòmal, yo p ap janm ba l regle anyen pou yo paske yo gentan konnen tout sa l ap fè yo p ap itil li anyen, yo konnen se toujou moun fou k ap fonksyone. Dèfwa, fò w aprann fèmen bouch ou. W ap tann yon vwayaj, fèmen bouch ou. W ap tann rezidans ou, fèmen bouch ou. W aplike pou yon nouvo travay, fèmen bouch ou. Ou pral kite peyi a, fèmen bouch ou. Silans gen plis fòs pase bri. Ou konn wè van? Jamè. Men ou wè travay van fè. Ou ka rete konsa e gade w gade w wè yon briz, brrr! L ap fè dega. E dega l ap fè yo, se dega ki bay sezisman. Dega kote ke moun mete men nan tèt paske yo pa t atann avèk dega sa. Li vin sou yo sanzatann, spontaneman. Tout moun sezi, tout moun rele anmwe. Ebyen se menm jan pou ou. Lè w ap fè tout afè w an silans, ou pa gen pou pale ak pyès moun, ou pa gen pou nan plede rakonte, ou pa gen anyen ou nan plede rakonte, rakonte, rakonte. Dèfwa fò w aprann fè silans menm a pwòp tèt ou. Aji an silans. Epi kite silans ou rive sou yo. Paske kite yo pran w tankou moun fou, kite yo konsidere w tankou moun tèt pa dwat. Paske otomatikman yo wè w tankou moun tèt pa dwat, yo gentan konnen w pa gen anyen serye w ap ka regle nan lavi w. Pandan ke ou menm ou konnen w ap regle tout afè w tèt dwat. A, a yon moun fou li ye, yon tèt pa dwat, yon manfouben. A pa gen anyen serye l ap regle a lavi l. Pandan ke ou menm w ap travay an silans. E lè w ap ateri, w ap ateri pou bon. E lè sa tout ap sezi, tout ap di, wo! E pa entèl? Hey! Epi sezisman gen pou touye anpil. Gen k ap tou ret bèbè. Gen si yo te konsa k ap tou ret konsa, gen si yo te kouche k ap tou ret kouche. Paske yo pa la, yo pa t atann avèk sa, travay sa ki fèt nan lavi w la, yo pa t atann avèk nouvote sa ki gen nan lavi w la. Paske pou yo, fò w te toujou rete anba, fò w te toujou ret sal, fò w te toujou ap mache pye atè, fòk soulye w te toujou ap fann yon bò pou w ap mache menm chanje w pa ka chanje l. Paske yo jwenn plis bonè yo lè ou nan povrete ke lè ou menm w ap viv yon vi ki meyè. Yo santi yo pi alèz lè ou bò kote yo, w ap pase mizè ansanm avèk yo, lè w ap benyen, lè w ap plonje nan mizè ansanm avèk yo. Men otomatikman yo sispèk ou gon pa an avans ke w vle fè, y ap fè tout sa ki kapab pou yo fè w ret la. Sa se la théorie du crabe. Yo pap ka fè anyen pou ou, yo pa ka retire tèt yo kote yo ye a, men ou menm ou sipoze ret la avèk yo, imèje avèk yo, plonje avèk yo nan mizè la, nan labou a. Se sa k fè m vin di w sa, fè tout afè w an silans e kite silans ou aji. E lè silans ou e lè w ap eklate, tout moun gen pou sezi. Ok? Sou Marc Haiti Inter, respè youn pou lòt se priyorite n. Respekte opinyon pa m, m ap respekte pa w. Nenpòt oryantasyon seksyèl ou, relijyon, klas sosyal ou, depi se avèk respè, n ap swete w byenvini sou Marc Haiti Inter. Pou w ka toujou rete konekte ak nou, abone ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marc Haiti Inter, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Hey guys, my name is Ansh. I am from UK. Here I connected with the Mark 80 International. Mark 80 International. Saludos mi gente desde México. Yo me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala. Me conecté a Marca Haití Internacional. ¿Y tú? Hola, mi nombre es Arlette y vengo de Ecuador y me estoy conectando con Marc Haití Internacional. ¿Y tú? Marc Haïti Inter, depuis la Martinique. Et vous? All my Jamaican people, I am Chris. I'm Jason. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected.